Chak tan m al dòmi, m wè se jèn gason k ap vin fè bagay ansanm avè m nan dòmi. Lè m mande moun ki pi gran pase m, yo di konsa, se anpil jèn gason k ap bat laponyèt sou nonm akoz de videyo m yo. Kounye a, m ap mande nou, mesye m yo, ban m yon ti poz. Ban m yon, menm si se yon semèn. Pou nou pa bat laponyèt sou non m. Paske chak aswè m dòmi, m pa ka dòmi. Se sèl rèv sa yo m ap fè. Epi lè m leve, menm mache m pa ka mache. Paske m wè gon ling mesye k ap fè bagay ansanm avè m nan dòmi. M bouke. Ban m yon ti, ban m yon ti poz mesye m yo. M konnen nou renmen m. M pa di nou pa bat laponyèt, men ban m yon semèn pa bat laponyèt sou non m, silvouplè. M pa kapab ankò. Se sa k fè m moute la. Sinon, m pa t ap moute vin di sa la, ok? Paske m konnen gen anpil moun ki renmen konn pase moun nan rizib. Èske w konprann? M pa t ap janm fè videyo a la. Men, silvouplè, ede m nan sans sa. M pa kapab ankò. Ou wè, yè m dòmi. Lè m leve, menm mache m pa ka mache. Se yon ling mesye pase sou mwen nan rèv la. Epi afè yo gwo. Chak gigit yo. Yo demoute m. Menm twalèt mwen m pa ka byen fè. Tèlman bagay mwen ap fè m mal. Oh, silvouplè.